Pandan tout moun ap pran pòz yo, se Etazini ki enpòtan pou yo. Wi, Etazini ta enpòtan pou mwen. Men, valè mizè m wè nèg sa yo fè m pase de 1915, 1934, 2023. Si w moun ap etidye, peyi sa pa t janm renmen nou. Se pa anyen non, e ti gaz sa yo wè n genyen an, ti petwòl la, lò yo, yo menm vin pran. Si yo t ap fè peyi poukisa chak jou gen tire nan peyi a, yo menm se de peyi ki gen espesyalis yo pa t janm fè pou nou. Men mwen pa dekouraje okenn moun ki gen aksè pou ale frè. Mwen pa t di se mwen ki t ap dekouraje moun. Mwen m prale wi. Mwen fò m bezwen paske m bezwen viza pou m ale Etazini men m ap fè timoun mwen yo ale, m ap fè ti biznis m Ayiti. M gen ti kawòt mwen, ti patat. Lontan yon kochon fè 32 ti kochon. Lè l fè ti kochon yo, lè m al nan mache m vann yon 10 ti kochon, m met tout fanmi mwen lekòl. Yo vin avè yon vye kochon blanch, ki pa menm gen andirans. Men kounye a, men nan kisa poul yo gen lafyèv, e yo gen kowona, jan moun konn gen kowona, se maladi ki touye plis moun nan peyi a. Bon menm, kounye a e ti manyòk mwen, ti patat mwen, ti lam mwen, m pral plante la pou m fè kòb. Etazini m ap vini. Men se pa nan kondisyon sa non, jan m wè l la, se peyi a n bezwen pran. Si n t ap fè yon bagay ki serye, se pa konsa n t ap kite Ayiti. Pa m benyen al Etazini. Ayiti e peyi m li ye wi. Tè gran papa m, Desalin mouri kite pou mwen, kounye a m kite bay blan li. Blan, m p ap di w anyen blan, ou mèt poze w blan. Fè bon gade tout lajan m gen nan men m kounye a m pral Etazini. Sa m al fè la? Etazini pa menm gwo biyè yo, gade yon biyè. Bon, si m ouvè lajan sa yo la kounye a, men yo wi, men yo, men yo. Bon, m gon biyè la wi, m pa konprann, m pa konn ki peyi. Sèl mwen gen l wi. 5000 dola, men ni. Mon 20 000. Chak jou gen tire nan peyi a, yo menm se de peyi ki gen espesyalis, yo pa t janm fè pou nou. Men, mwen pa dekouraje okenn moun ki gen aksè pou ale. Mwen pa t di se mwen ki t ap dekouraje moun. Mwen m prale wi. Mwen fò m peye paske m bezwen viza pou m ale Etazini men m ap fè timoun mwen yo ale, m ap fè ti biznis mwen Ayiti. M gen ti kawòt mwen, ti patat. Sa k ap pase la? Èske se Ayiti nèg yo bezwen pran? Chak mwa pou ta gen 30 000 moun kite yon peyi. Bon, men jan n ap viv la, li pa bon pou nou. Sitiyasyon, de tanzantan nèg yo, y ap fè dezòd, moun ap mouri, y ap kidnape moun. Maten an gade sa k pase. Men devwa mwen menm se fè aplikasyon avèk aksè entènèt lan, m ap monte, m gen de twa zanmi m ki Nouyòk. Paske m gen de ti pitit nan peyi sa la, mwen menm sa m ap andire. Antanke granmoun mwen m p ap kite yo andire. M ap pran responsablite pou m pale avèk moun nan. M pa konnen kounye a kisa l ap mande m paske Ayiti kounye a yon peyi dwòl li ye. Talè w rele moun nan l bloke w. E gen moun pandan y ap ouvè kò yo menm Etazini kote yo ye a, menm kote yo a gen pou yo dòmi. Nan basement, yo di m nan bas bagay nan vye machin y ap dòmi. E la nou pral wè si moun laba ka ede Ayisyen yo. Mwen menm kote m ye a nan biznis mwen, e lakay mwen Ayiti, m gen m ranpli de twa papye pou de twa moun la paske anpil lajan sa yo te ban m la bon. Si m al laba la, gade trik m ap fè pou m manje kòb yo paske e enfòmasyon ke m genyen se pou nou travay pou nou ranpli fòm pou timoun. Bon e mwen gen Manouchka m gen 2 timoun avè li nenpòt jan l ye fò m wè si m a lage timoun yo laba malgre m ka pran tan men fò m fon jan pou m lage timoun yo laba menm si mwen menm m poko gen tout tan pou m ale a men m ap pran pi fò m la. Se nou menm Ayisyen, si nou met Ayiti an premye, nou konn kisa Ayiti vo, n ap wè ki enpòtans peyi a genyen. Tè pa gen pwoblèm ak moun, se moun ki gen pwoblèm avèk tè. Se pa chak jou nou andeyò n ap touye moun pou tè. N ap touye moun pou tè, kote lè nou mouri kote nan tè a n ale wi anben. Kòm Etazini nou mèt kenbe Etazini nou an, mwen m ap chèche yon lòt kote. Men, mwen p ap dekouraje okenn moun ki pral nan peyi a, mwen timoun mwen yo m ap voye yo laba pou y al pran yon ti dlo glase, paske laba gen espwa. Gen dwa de lojman, dwa ledikasyon pou moun viv men Ayiti ki dwa n gen? Fatra, labou, dlo sal. Nèg ap fè kòb, nèg di gen 25 an y ap travay pou Etazini wi pandan yo rele nan radyo yon nèg ki senatè. Bon, m p ap pale anpil pale pou yo pa vin touye m nan peyi a. M rakwoche. Men m di sèl reskonsab sa k ap pase a.